Vwala zanmi entènot, isi se reyalizatè w Harold Saint-Elma ki ansanm avèk ou. Si w konstate, w ap wè ke 4 je enkoni ki se 4 ameriken ki sou tèritwa, ebyen nou genyen 4 misyonè sa yo, yo menm pandan yo t ap fè pakou ann Ayiti, ebyen yo te rive wè kanal la, yo te rive wè kòman travay la ap dewoule. Mezanmi fò nou konprann byen paske gen moun ki wè yo, yo te vrèman sa te ba yo pwoblèm. E pa moun ameriken voye, se son de misyonè ki an misyon, ebyen ki akonpanye avèk yon ayisyen, li te vin wè kòman travay la t ap dewoule. Ebyen nou pral kite w swiv pou kapab wè. Se reyalizatè w Rock Saint-Elma ki akonpanye avèk Rocky TV 74. Nou di w ke si w poko abòne avèk chanèl la, abòne pou kapab jwenn tout videyo ke n ap lage. Jezi! Bon, lòt la gata anndo kounya, blan vin gade anndo. Sa k ap mache anndo. Lòt la gata anndo kounya. Misanen Nadèl ou nan kou anndo. Kòm Ayisyen, m te vin isi a e nan kanal la yon lè pou vin vizite, gade kòman travay la ye. E m gen de zanmi ki antre e ki di yo ta renmen vin gade travay istorik sa k ap fèt e ke m te desann avan menm ke m vini avèk yo, m te rasire, al pale avèk ajan BSAP yo, yo ban m otorizasyon e pou ke m desann avèk yo, e mesye yo te dakò, nan sans sa m te mennen moun yo pou yo al gade travay, paske sa n ap fè a se kòm kanal, se yon bagay ki atravè lemond, e anpil moun ki antre an Ayiti yo ta renmen wè travay ekstraòdinè sa ke Ayisyen ap fè ki reprezante fyète nou e diyite nou kòm pèp. E konsa m te di moun yo m ap vini avèk yo maten an pou vin vizite travo de kanal ki ap fèt nan Wanament. 4 moun sa yo, ki nasyonalite yo? Yo de nasyonalite amerikèn, men yo pa se moun ki vin nan bagay legliz, yo pa reprezante gouvèneman ameriken, men se moun ki vini nan domèn evanjelizasyon ki travay de konsè avèk kongregasyon m, men ki pa gen anyen pou wè avèk gouvèneman ameriken. Se pa moun ki reprezante gouvèneman ameriken, se de misyonè ki vini travay avèk kongregasyon nou nan èv sosyal ke n ap fè, paske jodi a nou fokis sou kanal la, men mwen menm avèk kongregasyon m nou travay nan domèn agrikilti, nou gen fèm kote ke nou fè pwodiksyon animal, pwodiksyon vejetal, paske jodi a nou konprann ke kòm pèp se yon okazyon pou n pa sèlman rete nan dosye kanal la, men tou kòm egliz, m panse ke nou dwe antre dan la sosyete. Konsa, e m te di nan dimanch ke nou gen anviwon 30 ekta de tè, moun yo vini pou yo evalye avèk mwen e ansanm de bagay ke nou ka bezwen, e foraj, e ponp pou ke nou achte pou ke legliz la ka antre nan agrikilti. Sa vle di moun sa yo la nan kad de pou yo fè evalyasyon avèk kongregasyon an nan teren ke nou genyen yo pou nou wè kòman ke nou ka fè legliz la antre nan pwodiksyon animal, pwodiksyon vejetal. Lè w di legliz la, presize pou nou ki antite legliz la. Premyè egliz Batis Jean de Paul Berthe. Monchè, se komite a ki, komite legliz la ki, plizoumwen sa nou fè nan legliz la, nou eseye klase tout pwofesyonèl ke nou genyen yo, les agronomes, les techniciens, les ingénieurs, tout moun ke nou genyen nan legliz la, nou eseye rekrite yo. Konsa, lè nou gen yon travay ki ap fèt, si se enjenyè nou bezwen, n ap rankontre avèk tout enjenyè yo, si se agwonòm e teknisyen agrikòl yo, n ap rankontre avèk yo, si se kontab, kèlkeswa antite legliz la ke nou bezwen, n ap pale de pwofesyonèl, nou ka rankontre avèk yo e mande yo ekspètiz yo. Men moun sa yo a, yo vini pou ke yo gade kisa nou gen kòm pwojè, paske nou kòm legliz, kòman nou fonksyone avèk lèzami ke nou genyen, lè yo vini, se pa yo vin enpoze nou sa yo genyen, se ke nou di yo men kisa ke nou genyen kòm vizyon e yo gade avèk nou e sa nou genyen an èske yo ka kolabore e m panse se nan objektif sa yo vini pou gade teren ke nou genyen yo plizoumwen e kote yo sitiye e gen lòt kote ke nou te ale, pa egzanp nou t al nan Vapò kote ke genyen yon Kenyen ki se frè Christian ki gen yon travay ke l fè, nou vizite plizyè fèm kote gen moun ki gen pwojè deja pou nou ka modle e gade sou yo an tèm de ponp e ki sistèm yo genyen, gen nan yo ki gen sistèm gout a gout, sa vle di se ansanm de bagay sa yo n ap gade pou ke nou kòm legliz pou nou wè e kòman nou pa sèlman rete nan dosye kanal men ofèt nou ansanm de teren ke nou gen, nou gen plis de 30 ekta de tè, kòman nou ka mete teren sa yo an valè pandan ke n ap montre zanmi nou yo nesesite e se rezon sa menm ki fè m vini avèk yo nan kanal la maten an pou yo wè e sa m t ale avèk yo devan baryè a pou montre yo ke baryè a fème e kòm pèp n ap pran desten nou an men e m vini avèk yo la nan kanal la pou yo konprann ke jodi a se destine nou, nou vle pran an men, nou vle antre nan agrikilti, e se rezon sa ki mennen nou la maten an nan kanal la. Pandan ti vizit sa a, yo pa di w kòman yo wè travay yo ap mache? E travay kanal la. Bon, yo sèlman gade, piske se gade yo t ap gade, yo poko ban m opinyon yo, piske m poko monte nan machin nan, yo nan machin nan, yo poko ban m opinyon yo. Mwen, non m se Pastè Dastiny Pierre. Se pa non misyon. Non, moun sa yo se de zanmi ke nou genyen paske nou pa nan òganizasyon, paske nou se Premyè Egliz Batis de Fò Libète, nou afilye a la Convention Baptiste d'Haïti, men nou pa gen etranje ki dirije nou. Nou sèlman gen de zanmi. Èske zanmi sa yo pa gen tè isi achte? Non, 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 pa gen kenn tè. Tout sa m sot ap di w se de bagay ki. Men sa ka rive achte tè a.